Lè moun nan resi gon ti grenn jou off oubyen 2 jou off la, pito l te travay tèlman l bourike lakay la. Se lè sa l fè manje, se lè sa pou l al lave, se lè sa pou l al fè makèt, se lè sa pou l al nan salon, se lè sa pou l fè tout sa l gen pou fè. Ebyen dam sa kote m te desann lakay li a, gen de pafwa l al lave, li konn vin avèk 4, 5, 6 sak rad. Li pa gen tan pou l kase rad yo nan laundry a tèlman l fatige. Lè l vini l lage yo nan salon an blow! Menm kote l lage kò l al tou dòmi wi malerèz la. Pou demen si Dye vle wi. Se mwen menm ki pran rad sa yo m ap kase yo, mete tout rad nan plas yo, epi m al plase yo kote pou m plase yo a wi. Malere sa konn fin fè manje, li pa gen tan pou l retire manje yo met nan frijidè. Tout manje yo rete sou fou a wi. Li kouche podyab malerèz tèlman l fatige. Se mwen k pran tout manje sa yo m plase yo kote pou m plase, mete nan frijidè epi m foubi chodyè, foubi bonm, fè tout bagay wi. Si m fè sa, sa vle di m se esklav? Si m fè sa, sa vle di m ret avè yo, e yo menm yo konnen m, kote yo te rekonèt mwen pou yo ban m dòmi nan salon lakay yo. Enben, jou k ap fè 1 an imigrasyon voye kat travay mwen ban mwen, se menm dam sa ki chache travay ban mwen, kote l ap travay nan otèl la wi. Li di si m wè w ka klin kay.